sou ou. But Jesus tell me that I'm going to be with you until the end of the Sa vle world. di ke nan bon tan, nan move tan, That is in good time, in bad time, nan maladi e nan lanmò. In sickness and in death. Sa vle di menm nan lanmò, Jezi pa kite w. Even in death, Jesus doesn't leave you. Alelouya. Hallelujah. Alelouya. Hallelujah. Ou kwè sa maten an? Do you believe that this Èske ou morning? kwè menm nan lanmò ke Jezi Do you avè w? believe that even in death, Jesus is with you? Tout moun, tout fanmi, zanmi, nenpòt jan te ka renmen w, depi w rive nan simityè, fin mete w nan All your friends, your families, and when they get to the cemetery, they leave you alone. Tout moun ale. Everybody left, just go home. Men yo kite w pou kont ou. And they leave you by yourself. Men Jezi di, But Jesus says, menm nan lanmò, even in death, m ap avèk ou. I'm going to be with Paske you. kontra li menm ansanm avèk ou a, Because the contract he has se with you jiska la fin du monde. is a contract to the end of the world. Hallelujah. Men nou menm ki Ayisyen, We who are Haitians, nou konn feeling moun mouri. Nou konn feeling moun mouri. We know what that means when people dead, when die. E nou konn feeling moun al nan simityè al leve mò. We know that people go to the cemetery and to just get people from the grave. I'm talking to Haitians. Genlè m ap pale avèk lòt nasyon, m pa pale avèk It looks like I'm not talking to Haitians. I'm Nou pa konn feeling sa. We don't have Ebyen, èske nou pa konn tande temwayaj, mwen tande, m tande yo, m pa konnen. Tande temwayaj yo gen ki di, yo konn al leve moun nan simityè, epi gon zanj ki tonbe ba yo baton. I don't know about that, but I heard some people who said they used to go to the cemetery and get people from the grave, and then some angel will come. Nou pa konn tande gen moun ki gen bòkò, gen ougan ki aksepte Jezi, se paske al leve yon moun, epi sa yo pran nan simityè a pa ka ale. Do you know that there are some ougan, some bòkò, when they go to the, they say they go to the cemetery to get somebody from the grave, and then they get trouble for themselves. Ebyen, poukisa? Why? Paske Jezi avè w jiska lafen. Because Jesus is with you until the end. Kontra la, se pa jiska lanmò. The contract is to the end of the world. Kontra la, se lèske tout bagay va fin konsome. The contract is when everything ends, come to an end. Alelouya. Hallelujah. Ebyen, m vle fè w konnen maten, I want you to know today, kèlkeswa sa ke w ap travèse, whatever we are going through today, ke byen ke mal, whatever good or bad, ke nan lajwa, ke nan soufrans, whether it is in joy or suffering, ke nan maladi, or in sickness, Jezi avè w. Jesus is with you. Alelouya. Hallelujah. Tande yon chan t ap chante talè a. There's a song that was being sung. Quelle assurance, je suis sauvé. What is blessed assurance, Jesus is mine. Alelouya. Hallelujah. Quelle assurance, je suis sauvé. Blessed assurance. Alelouya. Amen. Paske li di ke Because he said, lè w kwè nan mwen, when you believe in w ap me, viv menm lòske w mouri. You're going to live even if you die. Sa vle di pou Kris, That is for Jesus. Ou pa janm mouri. You never die. Ou ka pa konprann sa m di w la. You may not understand what Ou ka I'm saying. mouri pou yon frè, yon sè. You can die for a sister or a Men pou brother. Kris, ou pa ka mouri. But for Jesus, you cannot die. Paske Kris menm est la vie. Because Jesus is life. Kris menm est la résurrection. He's the resurrection. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Se sa k fè yo pale de vie éternelle et mort éternelle. That's why we talk about eternal life and eternal death. Paske mò etènèl, Because se eternal paske death ou separe de la présence de Dieu. is when you are separated from God's presence. Quand présence de Dieu, c'est la vie. Because it's life. Hallelujah. Amen. Mwen priye ke legliz la konprann sa k ap di maten. I don't know. I pray that you understand what I'm saying. Senyè, ede pèp ou konprann sa k ap di maten. That you understand what I'm talking about. Mwen vle fè w konprann ki sa. I want you to understand. Se ke lè w nan Bondye, Because when you are in God, lavi ka prezante des choses devan w. Life can bring something before you. Menm jan pèp Izrayèl la te nan dezè a. Just like the Israelites were in the wilderness. Yo dekouraje. They were discouraged. Yo di tout pawòl. They said all kind of things. Yo di pito yo te rete an Ejip. Yes, said, well, it would have been better for us to stay in Egypt. Yo di nèg Moyiz sa. You said, this Moses, Al pran yo an Ejip. He took us from Egypt E vin lage yo nan dezè. And put us in the wilderness. Yo pa menm gen anyen pou yo manje. We don't have anything to eat. Kisa jan de bagay sa yo fè? What is that? What is that? Atriste Bondye. Those things make God Yo fè sad. Bondye fache. They make God angry. Bon, m ap pran pasaj yo paske fò sèvis la fini yon ti jan pi vit. Yeah. Men Nonb 11, Numbers 11. Ou ka li vèsè premye. You can read verse 1. Vèsè 4, 5. And verse 4 and 5. Li 4, 5 la rapid. And let us read verse 4 and 5 quickly. Le ramassis des gens qui se trouvaient au milieu d'Israël fut saisi de convoitise, et même les enfants d'Israël recommençaient à pleurer et dire : Qui nous donnera de la viande à manger ? Nous nous souvenons des poissons que nous mangions en Égypte et qui ne nous coûtaient rien, des concombres, des melons, des poireaux, des oignons et des eaux. The people came to a point where they were thinking about what they used to eat in Egypt. And he said, now we are in the wilderness, who will give nice things to eat. Donk, pou nou rekonesan maten an, So, to be thankful this morning, nou dwe sonje byenfè Bondye nan lavi nou. We need to remember the goodness of God in our life. Gon chante ki di, pa janm bliye byenfè Bondye. There is a song which says, I never forget God's blessing. Li fè pou mwen de bagay ke m pa t espere. He did for me things that not hope, I didn't think about. Youn nan pi gwo mèvèy li yo, One of the greatest things, the thing that I will not forget. Li pran men mwen, He take my hand. He take my hand. Oh, alelouya! I don't know about you. Men, m vle nou konnen ke maten an, Bondye gon bagay ke l ap chèche. I don't know about you, but I want you to know that today, God is looking for something. Bondye gon tip de moun ke l ap chèche maten. God is looking for a type of people this morning. Pandan m ap gade nan Bib la, m wè Bondye t ap chache de bagay. Ka wè Bondye ap chache, Bondye ap chache de bagay. When I was looking the Bible, I said that God is looking for two things. Nan kòmansman, nou wè Bondye t ap chache lòm ki te kouri akoz li tonbe nan peche, li te kache de la face de Dieu. In the beginning, we see God looking for men that was running away from him because of his sin. M wè Bondye ap chache yon bagay, ap chache yon moun la. I see that God is looking for some people. Dezyèm kote Jezi pral di nou, The second thing Jesus will tell us, ke Papa ap chache that God the Father is looking, des adorateurs. Is looking for worshipers. Papa ap chache des adorateurs. The Father is looking for worshipers. Donk maten sa m vle ankouraje w. So this morning I encourage you Pou kapab yon adoratè. To be a worshiper. Paske nan syèl p ap gen preche mesaj. Because in heaven, there will not be preaching of messages. Nan syèl p ap gen bezwen evanjelizasyon. Because in heaven, there will not need to be evangelism. Donk ou p ap bezwen pastè. You're not going to be the pastor. Ou p ap bezwen doktè an teyoloji. You will not need a doctor of theology. Ou p ap bezwen pwofèt. You will not need prophet. Ou p ap bezwen apot. You will not need apostle. Son sèl tip de moun k ap gen nan syèl la. Only one kind of people that will be in heaven. Worshippers. E si w pa kwè m, gade nan Revelasyon. And if you don't believe that, go to the W ap wè les quatre êtres vivants. They are the four living creatures. W ap wè les 24 vieillards. They are the 24. Yo jete twòn yo devan Bondye. They were in the throne of God. Epi y ap di, Sen, sen, sen. And they were saying, Holy, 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 God Ou merite louwanj, You need ou merite adorasyon, You need adoration. tout sa ki bon. Everything. Sa ke nan syèl la, se sèl bagay, In heaven there will be one thing. Se adore Bondye. It's going to be to worship God. Alelouya. Hallelujah. Amen. Amen. Sa k fè m di w, What I'm telling you. Ou ka gen foli pou pastè. You can want to be a pastor. Ou gen foli pou pwofèt. You want to be a Ou nenpòt tit ki ka genyen yo. Or whatever other type of people. Men m vle fè w konnen ke But I want you to know, se sèlman pou isiba. Oh, it's only for here. Paske nan prezans Bondye, In the presence of God, nou pral demere pou tout tan. We are going to be together. Nou pa bezwen bagay sa yo. We don't need these things. Men sèlman ce sont des adorateurs. But only worshipers. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Donk, sitiyasyon difisil. So, in the difficult circumstances, Move nouvèl, bad news, e pawòl Bondye di nou, and God, the word of God tells us pitit Bondye a, that the child of God, sèvitè, sèvant Bondye yo, the person who serving God, yo pa pè move nouvèl. They don't have to be afraid of bad news. Amen. Alléluia. Hallelujah. Alléluia. Hallelujah. Donk, yo pa pè move nouvèl. They are not afraid of bad news. Donk, ou kapab fè yon chwa. To make a choice. Lè w tande yon move nouvèl. When you hear the bad news, Lè w travèse yon sitiyasyon. When you go through a bad situation, Lè w ap travèse yon tanpèt. When you go through a earthquake, Ou kapab fè yon chwa. You can make a choice. Ou ka fè yon chwa plenyen. You can complain. Ou ka fè yon chwa kite Bondye. You can leaving God. Ou ka fè yon chwa kòmanse.